Sa pral bay djòb. E pa vre. Sa pral bay pwoletarizasyon sosyete a. Menm ti boujwa pral menase. E nan estrateji sa a, nèg gen pwojè pou yo kraze inivèsite deta. E nèg yo di zòn franch ka devlope peyi. Kiyès k ap di bagay sa yo? Se de ekonomis boujwa ki rele tèt yo Raphaël, machann òdinatè, ki di se lavalè soutretans pou nou devlope. Soutretans se kisa l ye? Se koud ti rad sa, ti sa, aprè 10 an, al mouri sanatoryòm, menm jan avèk Bangladèch, ou ansanm peyi ann Azi. Tout moun konnen baz devlopman se sektè primè a avèk sektè segondè a. Ayiti, si n derape avèk agrikilti a, m ba w nan 10 an, l ap ban nou PIB 10 pousan. Oh, men nèg yo di konsa ke lajan Petro Caribe a, nou pral remèt li avèk manje. M rive, m te nan sid, nan nò, m wè peyizan avèk wou ak pikwa. Se ak wou ak pikwa nou pral pwodui manje a? Ah wi, se, konnen. E pa yo nan soutretans pral ba yo kòb. Soutretans pral ba yo lajan. Se sa m di w, se de chwa ekonomik yo ye. Kòm m pa konn si e nan peyi yo ap viv, si e deyò yo ap viv, e gon radyo ki rele Radyo Metropole, Vision 2000, yo gon bagay yo fè bagay ekonomik chak maten, y ap di w monchè, se mendèv a pou mache, yo di w inivèsite a fò privatize l, fò bay kredi. Ou wè ki bann bagay tèt chaje wi, y ap lage nan tèt moun. E seminè ap fèt anndan peyi a. Kiyès k ap di sa? O, kapitalis la se yon valè li ye. Moun k ap di kapitalis se valè, kisa l ap vann? Ti òdinatè l ap vann wi. Machann òdinatè wi. Ki rele tèt yo kwasans ekonomik, lòbèy. E se la anpil jèn ap pran nan lòbèy sa yo. Men yo pentire jalouzi. Li pa pi bèl? Jalouzi, se sa yo rele devlopman grosso modo a wi. Menm jan o Brezil, ou wè Rio de Janeiro bèl. Yo di sa yon devlopman virtyèl. Rio de Janeiro bèl. Dèyè Brezil. Kòmsi ou pa ta renmen l pentire? Non monchè. Mwen pa ta renmen l pentire monchè. Se yon bagay de, se sa m rele w la wi. Yo di sa wi, Stiglitz di sa wi. Anndan de le sant, sa se sant peyi rich yo, anndan de le sant, gen le sid. Lè w pran Lèzetazini, vil New York se yon gran vil finansyè. Dèyè vil New York, ou wè Bronx, ou wè Harlem. Ou wè nèg k ap mache, k ap kaka bò ri, Pòtoriko. Se sa, se aparans sa wi, kapitalis sa bay. Sa e vizyon sa. Ane pase m te vin la a, e menm peryòd kanaval la, m te mache sou tout Channmas la. M pa t jwenn yon grenn bagay poubèl. Jodi a m vini m wè yon bagay poubèl la. Men èske lè kanaval la fini gen anyen k rete? Lè boujwa yo sòti nan tèt mòn nan yo vin la, yo gouye kont yo, apre sa yo tounen al anwo a. Kisa yo kite la a pou nou? Anyen. Non, m pa dakò avèw kesyon mo boujwa ap di a wi. E mesye l korije bagay sa. Sa m ta pral di mesye. Bon, moun ki sot anwo yo. Non, non, lè w di boujwa, li vle di yon bagay. Wi, wi, m dakò. Boujwa devni de bouk. Istorikman. Jounen jodi a, ou konn kijan yo rele bekè avè apèd, yo rele yo koutje boujwazi dominiken an. Nèg k ap siveye, y ap ba yo ti kota pou yo fè rad. Yon boujwazi se yon moun ki kwè, ki gen yon pwojè alontèm, menm lè l a eksplwate moun. M dakò, m fè fot. Dakò, m dakò. Men kòman fè ane apre ane yo fè menm bagay la? E menm yon kesyon sa, Martelly di l ap bay kouran, epi tou deyò a gen bagay. Non, Lamothe te di nan 6 mwa kouran 24 sou 24. Li vin pi mal. An fevriye, l te di sa, an fevriye. Ou si se pa ou k pa mal wè? Oh, oh, li pa mande mwen a. Li pa mande a. Hein? Li pa mande a. 2 èdtan kouran, wi. Hein? Nan katye pa la, 2 èdtan, wi. Nan katye pa w la? 2 èdtan, wi. Pafwa. Pafwa 2 èdtan. Nan ki zòn? Hein? Ilafwa. Ilafwa? Pafwa, pafwa, hein? E dlo? Gresye menm 1 èdtan. Sa pi mal toujou. Sa pi mal. Pa gen ditou, bòs mwen. Ah, ok, gen anpil dlo. Menm wout pa gen. Kòman nou sa? Edh bezwen 60 milyon dola pou l repare Pelig. Lamòt pran 50 milyon de goud nan 50 milyon dola ameriken nan trezò piblik la pou l achte Lavabade. 60 milyon dola. 60 milyon dola sèlman nou bezwen pou repare santral e Pelig la sèlman. Pou l ka bay tout Pòtoprens a kafou kouran. Lajan Petro Caribe a fè m mal. Se pran 50 milyon dola nan kès leta pou l achte Lavabade. Se yon bagay vòl de koripsyon. Petro Caribe a.